Tout moun ki te plase kòmand Tati Mendel te panse l t ap ka al fè shipping jodi an, ben maten an lè Tati Mendel al nan post office lan, li wè post office lan fèmen. Depi w wè post office lan fèmen, se paske jodi an se yon jou ferye, se yon jou holiday. N ap fè w konnen nou sou 66.6 Radyo Televizyon Tati Mendel. N ap fè w konnen nouvèl la toujou menm jan an. Jimmy Danger mouri tout bon vre. Jimmy Danger mouri yè ki te 8 oktòb. E n ap fè w konnen se avèk anpil tristès nou te arive fè yon moun pa nou pase bò kay manman Jimmy Danger e nou te jwenn tout enfòmasyon yo de la tête aux pieds. E n ap fè w konnen fanmi an tris nan moman an la, nou menm ki rete pre kay atis, manman atis lan, paran atis lan, nou ka ale, n ale ba li, n al bay fanmi an yon mo, ou konprann, frè, sè, manman, you know, nou menm ki te renmen atis lan. N ap fè w konnen Jimmy Danger mouri tout bon e li te malad grav paske Natacha Lafontant te al kay ougan te fè yon espedisyon dèyè l. Premye espedisyon sa pa t pase, Natacha Lafontant te fè yon malfektè vin nan lakou lakay li, vin fè yon dezyèm espedisyon. E se nan dezyèm espedisyon sa Jimmy Danger te arive frape. N ap wè tout videyo yo sou rezo a paske Natacha Lafontant te vin gen yon pwoblèm ansanm avèk malfektè a ougan sa. Se sa k fè zen an te vin pran lari, sinon zen an pa t ap janm pran lari, nou pa t ap janm konn anyen. N ap fè w konnen jou sa Jimmy Danger te frape a, li te avèg paske pandan l t ap gad televizyon l di cheri m pa wè, li pa t ka wè anyen pandansetan de zye l griyen nan televizyon an. E li te gen anpil ti malèz kote ke ti lafyèv, kò fè mal, tèt vire, kò kraze. E li te gen yon lagratèl tou kote ke kò l t ap pede grate l paske n ap wè Natacha Lafontant te gen yon ekip piman melanje avèk yon Florida kote ke yo t ap bay mouda Jimmy Danger dife. N ap fè w konnen nouvèl de bòn sous se Natacha Lafontant ki tiye Jimmy Danger paske se li menm ki fè espedisyon nan mouda Jimmy Danger. E n ap wè lè Jimmy Danger pral mouri an san ke bri lanmò l potko kouri paske w konnen moun nan ka mouri lè w pa janm konnen, moun nan ka kouche, li malad li kouche w pa janm al verifye l pou wè si l mouri. Pandansetan l ka mouri depi maten epitou se jis nan aprèmidi w konn sa. Anben, lè ougan k fè travay la te rele Natacha Lafontant, l te fè Natacha Lafontant konnen ke Jimmy Danger mouri. W ap wè Natacha Lafontant te moute live a yon kè kontan, l t ap manje pwason, l ap manje fritay. You know, se pa t yon bagay tristès vrèman vre ki te kay Natacha. Se yon lajwa ki te kay Natacha Lafontant. Nou wè tout live li fè yo, kote ke l ap manje, l ap fè kòmsi l tris, li pa t tris vrèman vre. M kwè jou sa, yon moun ki te renmen Jimmy Danger oubyen yon moun menm kote nan diskisyon avè l, diskisyon an pa t rive trè pwofon paske len pa konn lòt vrèman vre. Si ou te gen yon moman tristès nan kè w pou moun sa, sa te fè w mal, m pa kwè se manje w t ap manje, se rejwi w t ap rejwi. Non. Se veri e make sure l t ap make sure ke nou konnen ke yes, Jimmy Danger mouri, sa pa t vrèman fè l mal vrèman vre, se rejwi li t ap rejwi de sa, paske w te wè l t ap manje yon bèl pwason woz, li t ap manje bon ti bannann, ou konprann, se rejwi l t ap rejwi, pa gen kesyon de tristès. N ap fè w konnen nouvèl nou genyen pou jodi an, n ap fè w konnen Tati Kiki ansanm a Tati Janèt pa zanmi ankò, medam yo nan gwo diskisyon, se pa de pale anpil ki pa gen antre de medam yo, medam yo mete pa anpil sekrè lòt nan lari, kote ke Tati Kiki fè konnen dat Tati Janèt nan peyi Etazini menm yon apatman Tati Janèt pa gen sou non l, ki byen fasil. N ap fè w konnen Tati Janèt fè konnen Tati Kiki pa renmen travay, Tati Kiki di li te travay sou sosyal avèk green card Tati Janèt. E Tati Janèt vòlè kòb ke li touche an, paske w konnen akoz li t ap travay sou dokiman Tati Janèt, se Tati Janèt ki gen rapò avèk automatic payment lan. E n ap fè w konnen nouvèl ki nou gen ankò, se Johnson Casseus jiskaprezan jodi a 9 oktòb, nou pa janm tande Johnson Casseus sou rezo a ankò. Li antre tèt li, li pa ni vin voye kado, ni vin resevwa kado, e li poko janm remèt Suze kòb li te dwe Suze lan. N ap fè w konnen Suze te al kay doktè Laurent, l al fè mouda li. Anben n ap fè w konnen mouda Suze mi wo mi ba. Mouda Suze gen yon kip twou ladan l, li tankou mòn kabrit lè l potko asfate paske Suze pa ret tann lè li. Lè w fin fè mouda w, se kouche pou kouche sou vant pou w ap tann mouda a geri oubyen w kouche sou kann. Doktè a ba w yon fòm, yon bagay pou w mete sou anba mouda w. Suze li menm chita ap fè move jwèt, jwèt kase ze pase farin. Pou l fè live, se chita l chita sou yon chèz li anfas live la, y ap fè w fè aksyon, l ap vire agoch, fè w konnen mouda a poko geri, vire w vire agoch, bò sa vin fè yon twou enpi tout grès yo, tout silikòn nan vire pa lòt bò. Kounye a la, l vin pa gen yon balans. Anben, n ap fè w konnen se nan pede fè jwèt pase farin, bwè ze, pase likid. Se aksyon k ap fèt, se aksyon k ap bay. Anben, n ap fè w konnen mouda a vin kwochi. Kounye a la, se sèl vant plat la k ap nòmal, men mouda a p ap dwat. Mouda a kwochi. Ou konprann? Suze p ap ka fè yon ti foto ak kilòt tanga paske bo bounda a ap gon ekip bagay. Fò ta di lè moun gra, enpi tou kò l vin tankou anfle. Ok mouda Suze kwochi mouda a paske Suze pa ret tann tanl Suze son moun ki pou te retounen sou rezo a la nan fè ti live nòmal met fotol yap tande vwal jan wè m konn fè live lè medam yo vini yo met foto yo wap tande vwa yo se pat moun ki pou ta chita gentan ap nan fè jwèt farin chita sou mouda wap chita nenpòt kijan wal nan fèt kay moun wap chita yow lè w fin fè kòw e sak fè fòw pran repo fòw tou peye yon moun 3 mwa masaj pou chita yon kote pou se sèvis ke wap pran. E pa pede chita ap monte desann avèk mouda w, ap fè grimas vye bagay doktè a ba w an w pa menm byen chita sou li menm. N ap fè w konnen dènye nouvèl ki tonbe la, mouda Suze lan kwochi. Dènye nouvèl n ap ba w nan radyo a, n ap fè w konnen Uncle Kendji toujou absan sou rezo a. Nou pa wè kote ke l fè live. L ap vini, ba l on ti tan paske w konnen pakou ke li pran pou li arive ta rive Etazini an, se pa yon pakou ki jodi pou demen oubyen w jis chita nan avyon fè 3 zèdtan, 4 èdtan. 5 heures de temps pou jis antre oubyen pou yon jounen pou antre Etazini, sa depan de ki peyi ou t ap soti. Anben, n ap fè w konnen pakou w lan se yon pakou ki pran ti tan, li gen ti fatig ladan l, ba l ti tan e 2 jou ki sot pase yo la, Gwatemala avèk Tapachula te gen goumen, te gen anpil manifestasyon. So, petèt li te ka potko rive nan vil Tapachula pou l antre nan Mexico City, oubyen li te ka bloke Guatemala, but tout bagay ap byen pase, nou konnen nan lavi a, chèche lavi, gen anpil ti move moman ladan li, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm, Uncle nou ap vini trè byento sou rezo a lè li fin stabilize, lè l fin chache yon kote pou l rete. Vin jwenn nou, l ap vin jwenn nou, l ap vin fè live, l ap vin pale de tout et de rien, l ap vin foure kò l nan zen, l ap vin pale de tout zen ki ap fè aktyalite nan moman an, paske w konnen zen yo depi yo fin pase, yo pase. Dora t ap fè hit, Djouly rete konsa, l antre Dora. Djouly avèk Milova antre Dora tankou fo kòb. Djouly a Dora t ap fè hit la la madanm, bon men lanmò Jimmy Danger antre ni Djouly avèk Milova. Se konsa entènèt la ye, m toujou di yon moun sa, entènèt sa se mwen ki pou esplike w li. Tout bagay ki gen sou rezo a la, lè w wè l ap fèt, se tou foure kò w pran 2 kiyè, sa k fè w ap wè Tati Mendel nan tout zen, paske m s on magi, se mwen k bay zen yo koulè. E mwen k ba yo gou, flavor. Mwen pa tomat, mwen bè. Mwen magi djòdjò. S on magi byen. Magi pa tomat, magi bè. Sa vle di, menm kan w ap fè yon sòs, w ap jwenn mwen. W ap fè yon spageti blanch, w ap jwenn mwen. W ap fè yon spageti koulè wouj, w ap jwenn mwen. W ap fè yon diri a djòdjò, w ap jwenn mwen. Enben, n ap fè w konnen Dora nan yon lòt kay. M byen etone, Dora poko ban nou yon tour de nouvo kay la, sof ke si n al sou paj Dora, gen yon videyo kote l ap danse, w ap wè kònè kote l mete yon ti kònè ki gen vèsèl, ki gen tas. W ap wè kwizin nan tou parèt, ou ka wè sa se nouvo kay Dora. Dora pa nan menm kay la ankò, e sa k fè yo di w foulay pa vle di gran fanm. Foulay pa vle di gran fanm. Si foulay te vle di gran fanm, dat w ap foule w la w t ap gentan gran fanm. N ap gad videyo sa ansanm avè m, w ap wè ti China a la, enpi tou nan kwen sa w ka wè allure nouvo kwizin Dora a. Enpi tou dezyèm videyo ou pral gad avè m se ti videyo sa kote ke Dora, w ap wè sa se yon salon, salon Dora a pa t fèt konsa. N ap fè w konnen Dora al rete nan yon lòt kay ki pi ba pri paske bagay yo te vin yon ti jan difisil pou li. Li pa t ka gen mwayen ekonomik pou li kontinye peye lòt kay li t ap viv lan. Li te oblije kite l. L al rete nan yon kay ki pi ba pri. Li te oblije kite yon zòn ki te plizoumwen. Li desann nan yon zòn ki yon ti jan pi mal ke kote l te a. Sa vle di Dora se yon moun ki sanse fè yon ti bak nan lavi li, nan karyè zenyèz li, nan karyè bouzentri li, nan karyè foulay li. E mwen byen sezi, m wè Dora poko ban nou yon tournaj de nouvo kay sa, petèt pou entènèt la ka konnen ki koulè kwizin nan ye, ki koulè salon an ye, ki koulè salamanje a ye, menm jan l te toujou ap ban nou ti foto kwizin. Oh my gosh, oh my God, la couleur de ça. Ou konprann? Anben Dora poko ban nou ti update, men kanmenm n ap veye paske se tripotay nou ye, n ap gade kanmenm, n ap veye, n ap gade, n ap veye, n ap gade. Mezanmi nouvèl yo anpil sou rezo an la, n ap fè w konnen Tati Mendel se mèt beton an, Tati Mendel se machann lwil cheve k ap grandi cheve w, lwil endyen an. Ou menm tou ki gen bab, w ap wè m te koupe, raze tout bab mwen yo, se pou lwil la, pou m moutre nou kòman lwil la travay. Mwen te koupe cheve m nèt, m te kale l wòz, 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 wòz. Wè men, sa se lwil la k ap travay. Anben, n ap fè w konnen ou menm ki bezwen yon ti bidon lwil ki rele Try Me, w ap achte l pou sèlman 10 dola.